Ou te di m non. Me dijiste que no. Ou te di m non. Me dijiste que no. Kisa ou t ap di si se te ou? ¿Qué dirías si fueras tú? Kisa ou t ap di si se te ou? ¿Qué dirías si fueras tú? Li di non, mwen pa konnen poukisa. Ella dice que no, yo no sé por qué. Li di non, mwen pa konnen poukisa. Ella dice que no, yo no sé por qué. Nou te di ke jodi an se dènye jou. Hemos dicho que hoy es el último día. Nou te di ke jodi an se dènye jou. Hemos dicho que hoy es el último día. Yè mwen te di ke jodi an n ap la. Ayer yo decía que hoy estaremos ahí. Yè mwen te di ke jodi an n ap la. Ayer yo decía que hoy estaremos ahí. Jan mwen te di avan, mwen kwè ke tout moun konprann. Como dije antes, creo que todos entendieron. Jan mwen te di avan, mwen kwè ke tout moun konprann. Como dije antes, creo que todos entendieron. Mwen ta di wi, men mwen pa konnen si moun pral dakò avèk mwen. Yo diría que sí, pero no sé si la gente estará de acuerdo conmigo. Mwen ta di wi, men mwen pa konnen si moun pral dakò avèk mwen. Yo diría que sí, pero no sé si la gente estará de acuerdo conmigo. Mwen pral di manman ou ke mwen renmen ou. Diré a tu madre que me gusta. Mwen pral di manman ou ke mwen renmen ou. Diré a tu madre que me gusta. Mwen pa ka tande ou. No puedo escucharte. Mwen pa ka tande ou. No puedo escucharte. Mwen pa kwè ou. No te creo. Mwen pa kwè ou. No te creo. Tout bagay pare. Todo está listo. Tout bagay pare. Todo está listo. Se yon bon opòtinite. Es una buena oportunidad. Se yon bon opòtinite. Es una buena oportunidad. M ap fè tout sa mwen kapab. Estoy haciendo todo lo que puedo. M ap fè tout sa mwen kapab. Estoy haciendo todo lo que puedo. Kijan ou renmen l? ¿Cómo te gusta? Kijan ou renmen l? ¿Cómo te gusta? Leve bonè. Levantarme temprano. Leve bonè. Levantarme temprano. Mwen pral pataje sa avèk ou. Voy a compartir esto contigo. Mwen pral pataje sa avèk ou. Voy a compartir esto contigo. Kisa ou vle achte? ¿Qué tú quieres comprar? Kisa ou vle achte? ¿Qué tú quieres comprar? Li pi bon. Está mejor. Li pi bon. Está mejor. Dlo a cho anpil. El agua está muy caliente. Dlo a cho anpil. El agua está muy caliente. Li fè anpil chalè jodi a. Hace mucho calor hoy. Li fè anpil chalè jodi a. Hace mucho calor hoy. Mwen vle ke ou ale. Quiero que te vayas. Mwen vle ke ou ale. Quiero que te vayas. Mwen te panse ou te lakay ou. Pensé que estabas en casa. Mwen te panse ou te lakay ou. Pensé que estabas en casa. Konbyen lang ou pale? ¿Cuántos idiomas hablas? Konbyen lang ou pale? ¿Cuántos idiomas hablas? Mwen pale kat lang. Hablo cuatro idiomas. Mwen pale kat lang. Hablo cuatro idiomas. Kilè w ap tounen? ¿Cuándo vas a volver? Kilè w ap tounen? ¿Cuándo vas a volver? Mwen pa ka fè sa. No puedo hacer eso. Mwen pa ka fè sa. No puedo hacer eso. Mwen swaf anpil. Tengo mucho sed. Mwen swaf anpil. Tengo mucho sed. Ann al achte dlo. Vamos a comprar agua. Ann al achte dlo. Vamos a comprar agua. Mèsi anpil. Muchísimas gracias. Mèsi anpil. Muchísimas gracias. Mwen vle ale avèk ou. Quiero ir contigo. Mwen vle ale avèk ou. Quiero ir contigo. Poukisa ou vle ale avèk mwen? ¿Por qué quieres ir conmigo? Poukisa ou vle ale avèk mwen? ¿Por qué quieres ir conmigo? Pou m ka wè ou chak jou. Para verte cada día. Pou m ka wè ou chak jou. Para verte cada día. Pa bliye, abòne ak chanèl la, like videyo a, kite yon kòmantè, di w sa w panse de videyo nou lage pou ou yo. N ap travay pou ou chak jou, pa bliye abòne, like, kite yon kòmantè. Bye bye, à la prochaine.